deja, bòs la. Li sanble a Marilyn, wi. Èske, Ti Bokè, Bokè, èske sa m, èske pou sa m mande w? Èske sa m mande w, Ti Bokè? E tout bagay ou gentan vin ap boure. Ti Bokè, bon, oke, pa gen pwoblèm. Gyèt, gyèt anba manzè. Wi, e, ban m di w, m p ap ka twò rete la, non. Epi w ap ban m nimewo pou n ka pale. M ap envite w sòti, m pa konnen si nou te ka al nan yon bar, nan yon pisin, m pa konnen. Ou menm ki tout moun sa a? Wi, ou pa, sa, depans yo p ap sou kont ou, m ap fè tout bagay. Tankou lè w di depans, tankou kisa? Depans se kote n prale a, w ap bwè, m ap mennen w nan pisin pou nou sòti, pou n ale enjoy nou. Ou wè figi m sanble a grangou? Ah cheri, e pa sa m di. Oh, m pa t ap janm di sa. Men m jis bezwen yon moun pou m pale ansanm avè l, men depans yo p ap sòti sou moun nan. Omwen, tande, omwen m pa gen pwoblèm pou m sòti avè w. Kisa nou ka fè? Sa vle di nou pa gen okenn ide kote n ka jwenn. Masya 13 pou konnen w? Wi 13 pou konnen. Sa k pase? San reflechi, vi ou mò, n ap rive afwonte 13 pou. P ap gen de non. Paske madanm mwen ak pitit mwen pa gen dwa rete nan men 13 pou. Mwen menm m prè, nenpòt sa k ta rive a. Masako Stardens! An pou Stardens gen kè, li gen kran pou l tande m nan pwoblèm konsa l poko janm rive sou mwen. Fò ta depoze 2000 dola ameriken pou m sòti paske sòti m koute. Pa gen pwoblèm, abe ok, mete nimewo kont ou pou mwen m ap depoze l pou ou, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm pou depoze 2000 dola ameriken an? Oh, wi, m ap depoze l pou ou. Enben ou pa nenpòt moun. Ok. Wa, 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 e. Rele m, m p ap rete non. Enben ok. Pa gen pwoblèm. Dakò, ale non. Dakò. Ya. M13! Pa demele langèt nou e bèt sewon ye ou menm. Apa m la m reprezante, m reprezante Stardens wi. Men ou pa gen pouvwa Stardens gen nan bouda l lan non ma sè konsa. Sèl Stardens ka antre pran ni madanm mwen ni pitit mwen anndan wi. Ebyen rele Stardens fè l al avè w e Makoul. E pa ede nou bezwen nou ede w? Nou prè pou nou ede w. Kounya sa w ap fè la? Ou menm ki pou pran devan. Ann ale ma sè. Wè fanm! Wè fanm! Antouka, m poko ka pale kounya non. Bòs la, Swajès, Ti Bokè. Nou anfas mwen. Ti Bokè! Sajès! Fanm sa tou, Antouka, kèt! Ah! M ap met granmoun sou mwen paske m poukò m nan mond lan. M poukò m! M ap met granmoun sou mwen wi. Sinon m ap mouri. Antouka, ban m kite yo ale. Sa gen la? Epi wap fè bak. Bon e sou manman w toujou ap vin moute. Avanse sou manman w non. Vin moute sou manman w. Avanse! Wap fè bak. Avanse vin jwenn ou. Anmwey anmwey Dandi pran dife men Madana tiye madanm Stardens lan Shit man pwoblèm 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 pi rèd toujou. Madana tèlman jalou, jalou pase chyen anraje. È krazèt man. Ebyen li genlè ap touye tout medam yo pou l ret a Stardens pou kont li. Bon, Bondye fè Jessie mouri. Kòm Jessie pat fanm Stardens. E li gentan touye sa la. Bon non, lè l kontre a Betty, èske l ap touye Betty? Zanmi gen bagay wi, Betty prepare w. Depi Madana bare avè w se bal tèt li ye tonton. On sèl bal li bay fi a, to plat. Rezon pou m konsa paske m konn zanmi. Zanmi dèyè l! Zanmi dèyè l! Nan gade nap wè la kòman Masya nève, Masya nève paske pou jan lap pale e Makoul ap pale men pa konn sa kap travèse Makoul. E Makoul li konsa e yo pa konn zanmi epi Masya santi l nève men sa ap la. Bon, ti bwazo la li mete yo la nan mitan. Epi se yon bagay konsa li. Men Makoul genlè pa ko janm konnen si Emason mouri. Chet! Lè Emakoul konn pitit gason l nan mouri, sa k pral genyen? Sa k pral pase? Bon, èske nou kwè Stardens ap pral ansanm avè Emakoul pou l al dèyè Emason avèk madanm li? Menm ke Emason gentan mouri deja. Bòs H ou reyaji mal, ou pa t dwe tiye timoun nan paske se yon ti lèzanj li ye, li pa konn anyen. La, Ash gentan pèdi batay. Ash ap mouri. E tout sòlda Ashlo, bòs Ashlo, tout ap mouri. Paske yo pa t dwe tiye ti lèzanj la ki pa konnen anyen. Lè Emakoul konn bagay sa tèt li ap cho nèt. Pou li li menm yon ti jan, l ap chache èd pou al ansanm avè l, men li konnen pitit li madanm li vivan. E poutan pitit la pèdi deja. Waw. Nou pap ka kanpe la, nou pral regle sa n gen pou n regle a. Li zanmi w konsa epi w pa al dèyè l pou l ede w. Jiskaprezan, m bezwen konn kisa k pase. Ki. Nou konnen Jimmy avè Emakoul se te 2 bon patnè yo ye, paske nèg sa yo fè lekòl yo ansanm, yo manje ti diri aransèl yo ansanm, yo ay nan ti jènjan yo ansanm, yo te konn ay nan pèlen ansanm. Men jodi a, yo lage nan bouda Jimmy pou yo touye Jimmy. E tandiske li te mande chans pou Jimmy deja nan forè a, men li pa ka konprann bagay la, li pa konn sa k ap pase konsa. Ala l kontra Jimmy, li menm Jimmy e bon patnè l. Konprann? Li pa ka konprann bagay la paske yo pa vle eksplike l bagay la kòman l ye. Masè a menm depi swa li, mete l chita pale l verite pou l konprann ou. Li pa ka konprann li. E Emakoul pa ta renmen pou Jimiki ta mouri. E nèg yo dèyè Jimiki pou yo touye Jimiki. Kòm Jesi mouri, Jimiki kouri. N ap swiv pou n wè sa k ap pase. Èske Jimiki ap mouri? Èske y ap touye Jimiki? Osinon, èske yo ap ba l chans? Èske nou kwè yon nèg pèdi manman l, li pèdi sè l, nou kwè nèg sa ap santi l byen vre? Si yo pa touye Jimiki, Jimiki ap touye yo grenn pa grenn. Ann swiv. Emakoul santi l vrèman nève, li santi l vrèman nève, li pa ka konprann sa k ap pase a. Li pa ka konprann sa k ap pase a, men Masè a ap menase l. Ok, timoun, ann rantre nan moman koze. Ok, Stardens avè fanm sa. Èske nou konnen fanm sa? Nou sonje ki fanm li ye? Zanmi sa se madanm bòs H. Li mete l kòm yon ti grenn touloulit pou l vin bay Stardens show. Gen bagay pou moun wè wi mezanmi. Ala radòt dèyè dòt. Se ri m ri koze sa timoun. Antouka timoun si nou poko abòne ak chanèl la fè sa kounya paske gòj mwen tanmen fè m mal la yon ti dlo m pral pran la pou m bwè pou m kontinye anime nou sou feyton Dandi sa timoun. Son bagay konsa li m ap vini. Timoun, mwen mwen m deja fyè de Stardens. Ti kokorat sa pa ka fè Stardens anyen. E pa di pou lèd li lèd fanm non. Gad kòmè Stardens. Èske nou kwè Stardens pa gentan konn ki fanm fanm nan ye? Depi sou jan l ap gad fanm nan, lè l ap pale a fanm nan, nou pa gentan wè sa timoun. Ala radòt dèdòt. E n ap gade n ap wè Sajès ap gade fanm nan, Sajès poutèt Sajès, Sajès konnen byen li te wè fanm sa nan baz la. Kòm fanm nan makiye, li chanje vizaj, byen petèt li gen dwa pa wè l. Ti pokè k pa konn fanm nan. Ti pokè gentan damou fanm nan, li mande bòs la fanm nan. Bòs la kouri dèyè misye monchè. Ala kout ti pokè sou moun, tout fanm pou ou menm. Ala de radòt dèdòt. Zanmi gen bagay nan dandi a wi timoun. Eyy, bagay malè. Ou pap 6 nan 12 TV, ou mèt al chache kote w grate. E si w wè Stardens al ansanm avè w, wap fè madanm Stardens, wap damou Stardens. Epi ou menm ankò ou pral tiye bòs H, mwen k di w sa. Bòs H deja pèdi fanm nan kokorat la. Mòd manè deplimen di konsa, ala de pil twal, gad on kaka m pile. Epi se konsa bòs H pèdi madanm li a, pèdi pi mal ke jan Jimax te pèdi pa l la. Ala ap chore se pa Jimax ankò ki t al ba l bal. T anvi fè tèt Jimax. Tèt chaje timoun. Antouka, Makoul kondoleyans kouraj menn. Menm ke w poko konn si pitit gason nan mouri men lè w konn sa, sa vrèman boule w, sa fè w mal aktè pa m. M renmen w anpil kondoleyans. Sèt menn, pwoblèm menm, pwoblèm. Se pa t li tiye pitit nèg la menm menm non baz. Li pa t depi tiye masonn menm menm ti baz. Bagay la vrèman fè mal menn, kou a di boule makoul menn, chet menn. Kareman nèg yo mate M13, yo pote bay Stardens. Men Stardens genlè pa t gen ide pou te M13 anyen, M13 trayi, M13 met tèt li kote l ye a. M13 di l pou kont li paske l met tèt li pou kont li nan mond la. Paske Stardens te kanpe ansanm avè l, li te mete l anba men l. Men Ti Bokè fè anpil kou karate avè misye, demoli misye, mennen bay Stardens. Misye mete l tankou mouri. Lè Stardens rele l, li pa reponn pou yo kapab konnen l mouri. Li menm li konnen l mouri epi l ale. Epi san apre, misye pral leve la. L ap kite yo ale, epi l ap doute, l ap pale. L ap panse, bon, madanm Bòs H la damou Stardens, men li pa konn misyon madanm Bòs H la genyen nan men l. Sinon madanm Bòs H la gen menm misyon avè l pou yo elimine Stardens. Men m pa kwè, e m pa kwè, m pa kwè menm menm madanm Bòs H ap ka fè misyon sa, ap ka ranpli misyon sa pou yo ta elimine Stardens. Ok, n ap swiv timoun. Vrèman tris kote Masia te rale zam li, men Jessie tèlman renmen Tchimiki, li mete Tchimiki dèyè, li pase devan pou l kapab bay lavi l pou l mouri pou Tchimiki. Se sa k rele renmen vrèman vre. Li reziye l, li trayi pou l sove Tchimiki. E la l ap mouri epi Tchimiki prale vrèman vre. Men malerezman li pa gentan rale zam li, epi se la l ap chache fason pou l ta rale zam nan. Men l pa wè jan pou l ta fè, l ap pale a Masia, y ap diskite. Men Masia byen renmen Tchimiki, paske Masia pran yonn pou l te fiziye Tchimiki pou l te fiziye. Nou wè Masia fè Tchimiki, l ap fè Tchimiki ale. Pou mwen, m panse Masia toujou renmen Tchimiki pou mouri. Epi se la Jessie ap diskite ansanm avè l. Jessie pa pè pou l mouri, li reziye l pou l mouri. Pou nèg li a, nèg li renmen an, nèg li fou pou li a. Jessie deja reziye l pou l mouri. Se la Stacy, Jessie ap rale zam li pou l fiziye, men Masia pa gen, pa kite l gentan rale zam nan, Masia ba l yon bal sou tete. Tchimiki kouri, Tchimiki sove. Jessie mouri pou kont li. Waw, sa tris. Sa tris. Jessie ou twò pèlen, ou twò rayisab, twò engra, ou pa t dwe trayi. Timoun sa e kote Stardens ap pete ti bouton pou madanm Bòs H. Nan kè li di, se m fout pran w mawozo, m te di m ap rive sou misye. Antouka se yon nèg ki gen ti lòlòj, nèg ti zè pou fanm vre. Medam yo t ap gen talan Stardens deja. Men malerezman tout fanm ki vini, yo tout damou Stardens. Men si Stardens ay damou nan kou sa deja kaka. Bon, kòm lè li vin damou, li pa damou vre non, paske Madana fou pou Stardens la. Bon, men y ap vide moun atè la pou Stardens. Stardens pa ba l anyen regle pou li, y ap fè l, li ap regle. Bon, e di yo di pou ti fanm sa, pou ta konprann konnen ta vin bo sou Stardens. Alò timoun, se la mwen avè nou nan reyaksyon an la. Paske la m gon dòmi k ap pete je m la, e nan nou timoun, baw baw, abòne ak chanèl la. Se te an kreyòl, w ap wè di an fransè, m pa konnen, y ap di w s'abonner, se te an espanyòl, y ap di w suscríbete, se te an anglè, y ap di w subscribe ou subscribe. Jan nou ka li timoun, subscribe, ann subscribe timoun. Alò, baw baw, n ap rive ankò nan yon lòt epizòd. Tchao, mwen renmen n anpil wi. Mwah.